Mwen salye nou chak ki pral swiv pwogramasyon sa. Non pa m se Sitwayen May Plis Aksyon, nou la pou n ede w. E fè w konprann tou nou vin a yon metòd ki se 100% pwatik anglè kreyòl. Nou fè pwogramasyon sa pou ou menm Ayisyen k ap kite Ayiti, Chili, Brezil, Giyàn, Kolonbi, Pewou, elatriye pou n pran wout pou USA a. Pa bliye ou menm, ou ka gen 2 mwa pou kite kote ou ye a. Li menm li ka se apre 3 mwa, apre 4 mwa, apre 5 mwa, ou di mwen 7, 8 mwa. Alò ou gen chans pou gentan mete yon bagay nan tèt la. Ou gen chans pou gentan pran yon ti baz nan anglè a avèk mo ki pi itilize yo. Nan pwogramasyon sa a, n ap ba w tout mo ki plis itilize yo. E pa bliye, toujou sonje pou repete fraz anglè yo ke w tande yo. Pa bliye, toujou sonje pou repete fraz anglè ou tande yo. Paske se yo menm k ap ede w tande byen sa ke ou pral aprann nan. Si w gen kòmantè, kite kòmantè pou nou. Pa bliye w ap jwenn nimewo nou nan deskripsyon videyo sa. Pa bliye kite kòmantè pou nou. Si w renmen aksyon an, ba l yon like. Si w renmen sa n ap fè a, ba l yon like. Epi, oh man, bagay konsa li ye.